Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi an, nou vin fè yon ti pale tou kout. Se yon kesyon daktyalite, men anpil moun ap poze alenteryè de yo menm. Mwen menm, m chwazi vin poze kesyon sa e pou n eseye reponn li ansanm. Se kesyon de peyi lakay nou, nou konnen ki sot òganize kanaval nan wikenn ki sot pase. Anpil moun nan dyaspora a ap poze kesyon sa. Mwen menm m fè pòtpawòl yo, m vin poze nou kesyon sa. Kisa kanaval itil, kisa kanaval apòte anplis pou Ayiti nan enpas, nan sikonstans sosyopolitik Ayiti ap travèse jounen jodi an? Se kesyon anpil moun ap poze, anpil moun ap mimire, anpil moun ap pale antre yo. Men jodi an nou fè pòtpawòl pou nou vin pale avèk jenès la. Nou p ap pale avèk granmoun yo. N ap pale avèk jenès la. Paske jenès lan se avni peyi an. San jenès la pa janm teni kont, avni peyi an depann de li menm. Paske jenès la plis kite adilt yo ki prale an mennen yo nan yon seri de direksyon kote ke yo menm yo pa gen pyès isi, yo pa gen pyès pòt de sòti. Jounen jodi an m vin di nou, fòk nou poze lè vrè kesyon, fòk nou kesyone, fòk nou kesyone kisa k ap fèt, paske nou menm jenès lan tou, nou la, eritaj k ap rete an se pou nou. Paske si yo kite yon eritaj pou nou ki pa bon, nou pral pase anpil difikilte pou nou vin rann li ki bon. Se depi jodi an, moun ki sou pouvwa yo, moun ki la pou fè eritaj lan bon, fòk nou poze kesyon pou yo bon. Nou wè ke prezidan an te deside fè kanaval. M p ap pale de tèl vil kanaval, menm si se yon bagay, se yon bagay nasyonal, e menm si li te konn fèt Pòtoprens, sa pa, e pa la, e pa sa m vin pale ke nenpòt vil prezidan te deside fè kanaval, li fè kanaval, se pa sa ki enterese m jodi a. Men sa ki enterese m, nan sikonstans kote ke n ap gade tout mond lan ap anile yon seri de aktivite, yon seri de aktivite nasyonal tou, yon seri de aktivite kolektif, tout mond lan ap anile yo epi pou nou wè ke nou menm ki pa. Gen anpil moun ki di prezidan an se senpati yon seri de vil l ap chèche. Gen anpil moun ki di prezidan an l ap fè politik avèk kanaval la kòm li konnen pèp lan se yon pèp ki renmen plezi tout tan, se yon pèp ki pa kè depi w ba l plezi li satisfè, enben li chwazi fè politik. Men gen anpil moun ki di tou, aprè kanaval sa, ann tann de twa jou pou nou wè konbyen moun ki pral mouri. Men mwen menm m ap di nou, kantite moun ki mouri Ayiti se pa li ki enpòtan. Rezon, paske Leta, ministè de la sante pa konnen kesyon moun ki mouri. Yo pa konn menm konbyen moun ki egziste Ayiti, vwa yo ta konn konbyen moun ki mouri. Se sa fè tou, anpil moun toujou di Ayiti pa gen kowonaviris. Mwen menm m di se pa vre. Se pa kowonaviris Ayiti pa gen. Pa gen yon estrikti pou yo konnen egzakteman kiyès ki enfekte, kiyès ki pa enfekte. Poukisa? Paske moun ki rete byen lwen nan sektè rekile yo, yo pa menm gen yon lopital lè yo malad grav, vwa yo ta gen yon lopital pou y al fè yon tès kowonaviris. Ayiti pa gen kowonaviris, men rezon an. Èske yon leta ki responsab nan moman kote lè gran peyi, tout gwo peyi ki gen gwo, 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 gwo lopital, ki gen gwo teknoloji, y ap anile yon seri de bagay tankou le Kanada, pa gen vòl pou Ayiti, pa gen vòl pou sektè solèy yo, tankou pou le Kanada, semèn de relach anile, tout aktivite, restoran fème. Nou menm popilasyon an, nou dakò se plezi. M sonje gen yon gwo mesye Ayiti ki te di se spò e lwazi. Nou pa ka jwe tout tan. Kòmsi nou pran plezi depi se jwèt, depi se plezi, nou avèk prezidan an, nou avèk gouvèneman an. Men aprè, at the end of the day, kisa sa pral pote pou peyi an? Lè nou konnen ke kanaval se yon kesyon de pou dyaspora desann vin depanse. Men èske dyaspora li menm, nan sikonstans nou te ye an la, dyaspora li menm li te desann? Non, dyaspora pa t desann, paske Ayiti, ensekirite an, dyaspora pa t ka vwayaje. Lè nou konnen èske moun an Ayiti yo ka rann dè sektè antre kòb nan kanaval? Non ditou! Lè nou konnen plis ke 90 pousan moun Ayiti ap viv a 3 dola, mwens ke 3 dola ameriken pa jou, kote moun nan pral jwenn kòb pou l al depanse? E gen anpil moun k al pran plezi nan kanaval, men yon sachè dlo yo pa ka achte. Men m twouve nou mechan. N ap pran mesye ki gen mikwo nan men yo, mesye ki gen gwo ora yo. Mwen t ap tande, te gen yon ti nonm ki t ap pale, ki di mwen menm, mwen dakò kanaval, poukisa? Paske m ap gen wout lakay mwen, se premye fwa m ap gen wout, moun ki pa moun Pòdepè p ap konn kisa m ap pale an. Oo, ou pa gen pwoblèm gon ti moso wout, ou pa gon pwoblèm gon ti moso limyè. Men menm si dè milye de moun te enfekte, te mouri ak kowonaviris, sa pa enkyete, sa pa nwi w paske w gon moso wout. Men mesye, gen anpil jèn, gen anpil granmoun ki pa ka analize sa w di an. Paske moun yo plis renmen plezi, moun yo depi yo jwenn diri, yo jwenn plezi epi se nòmal. Men yo pa ka analize egzakteman lè w di ke depi nou pa t ou jwenn yon moso wout, ou jwenn limyè egzakteman, e moun k ap di pa gen kanaval, pa sesi, se lòt bò. Men egzakteman, èske ou teni kont de, èske ou teni kont de Konbyen moun ki ka mouri nan kowonaviris? Humm ou pa teni kont de sa. M panse ke kanaval se jis politik pou ane sa. Li pa pote anyen, anyen, anyen pou peyi an. Paske dyaspora pa desann, anpil moun pa sòti, tout moun ki gen bon lespri, bon nanm yo pa sòti paske yo konnen gen yon maladi ki egziste. Popilasyon an, se sa k fè tou m ap poze kesyon sa, m eseye reponn. Mwen rive konprann poukisa nèg Ayiti pa mete lekòl, poukisa nèg Ayiti pa mete inivèsite. Se jis ke pou jèn nan pa reflechi, pou jèn nan pa konprann lè y ap fè yon seri de bagay. Paske si nou te mete lekòl, nou te met inivèsite, jèn nan t ap eseye konprann lè n ap fè yon swisid kolektif, jèn nan t ap eseye konprann lè n ap fè politik, jèn nan t ap eseye konprann lè n ap chèche bagay ki nan enterè pèsonèl nou, li pa t ap anbake avè nou. Enben, nou gade jèn nan tankou yon pakèt bèt, nou pa mete lekòl, nou kraze lekòl lè nou vle, nou fè dezòd lè nou vle pou jenès la pa al lekòl, enben, tout sa nou vle fè pou jenès la pran lari boule kawoutchou pou nou. Se rezon sa. Paske ki moun ki gen konprann, ki pa gen yon bagay pèsonèl tankou mesye a mikwo sa ki te di se Pòdepè pral gen wout li menm li pou kanaval, avèk mesye sa ap fè 3 jou de retransmisyon YouTube li ap chaje. Sa vle di chak nèg yo ap chèche yon ti bagay, yon ti bagay pèsonèl. Men kote peyi an? Sa vle di nou menm jenès kale je nou. Nou menm jenès ki pral rete avni peyi an demen kòmanse kale je nou. Eseye konprann mesye sa yo chak moun ap defann yon ti bagay pèsonèl. Pa gen moun k ap travay pou peyi, pa gen moun ki kè de peyi. Nou menm, n ap boule kawotchou pou yo, nou menm, n ap fè manifestasyon pou yo. Men poze tèt nou kesyon sa jodi an, kot enterè pa m ye? Paske yo pa pral travay pou ou. Paske si gouvèneman t ap travay pou ou, m pa kwè nan sikonstans sa nou ye a, yon maladi ap ravaje lemond, yon ensekirite ap vale tè an Ayiti, se kanaval mesye yo ta prale mete. Kòb sa te ka fè yon pakèt bagay, tankou konstwi yon lopital ki espesyalize nan kesyon kowonaviris, pran de teknisyen pou fè tès kowonaviris, paske tès kowonaviris se vrèman yon liks an Ayiti. Men mesye, kilè n ap pran konsyans? Mesye, kilè n ap di dyaspora ka vin envesti? Kilè n ap di yon nèg ka vin wè fanmi yo? Anpil moun pral di mwen menm chita dèyè yon kamera byen lwen. Men m pa byen lwen vre, paske m renmen peyi m. Si peyi m te ban m posiblite, se la m t ap ye. M pa kwè ke m t ap vin nan yon peyi blan kote ke m ap bourike. Non ditou pa. Paske m fè efò nan peyi m pou m te viv nan peyi m. Ou konprann? Sa vle di a jenès la, mwen m ap redi nou sa ankò, pa kite pyès moun k ap di lè nou poze de kesyon ke nou egri. Paske mesye yo itilize yon mo ki di, a, mesye se egri l egri de mwen ki fè l ap di sa. Bon, mwen menm pèsonèlman, m pa ka egri de pèsòn nèg paske m panse ke mwen gen tout sa ke m ta sipoze genyen pou m viv. M gen tout sa ke m ta sipoze gen pou m viv. M ap etidye nan yon gwo inivèsite, m te nan inivèsite Ayiti, mwen gen mwayen m ap travay pa bò isi, mwen gen yon fanmi ki renmen m, mwen gen Bondye ki renmen m. M panse m gen tout, tout sa ke mwen genyen pou m pa ka egri de yon moun. Men m ka toujou poze de kesyon. Lè mesye yo di nou egri, se yon fason y ap fè pou nou pa pale. Men jenès la fòk nou pale. Fòk nou pale, fòk nou poze kesyon. Paske lè y al mande, yo mande sou non nou. Men lè y ap separe, yo pa separe sou non nou. Nou pa ka kòmsi lese mesye yo itilize nou nan plezi, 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 plezi pou yo jere de kesyon politik yo. Fò nou poze kesyon tou. Jounen jodi an, tèl djaz chanpyon. Djaz yo tou fò m pase pran nou. Paske yon djaz, konbyen kòb yo bay yon djaz pou l nan sikonstans sa pou l te oblije al jwe, al fè yon swisid kolektif? Se vre ke, ok, entèl chanpyon, entèl te kouri kanaval. Men lè nou tande dè milye de moun ap mouri aprè, kòman n ap santi nou? Nan, nou pa care, paske n ap viv nan gran peyi, n ap gentan al nan gwo lopital, n ap vwayaje al nan gwo peyi. Men mesye, nou pa ka fè bagay la konsa, kòmsi se tèt nou sèlman nou wè. Fòk nou di non prezidan, w ap fè politik, mwen menm mwen p ap patisipe, poukisa? Paske mwen se yon gwo djaz, si m patisipe gen dè milye de moun k ap vini pou djaz mwen an, moun sa yo si youn gen kowonaviris, tout kapab gen kowonaviris. Men mesye kot lojik lan? Nou pa santi kòmsi nou lèd? Nou pa santi nou sal? Nou pa santi nou wont? Humm pou le mond ap gade nou hein nan pandemi nan pandemi mondyal sa pou se kanaval nap kouri hey men kilè nap pran konsyans kilè nap di nou son pèp kilè nap di nou son nasyon lè sendomeng joure nou kòlè pran nou lè yon lòt peyi joure nou kòlè pran nou men kilè vrèman nap voye yon sinyal ki di egzakteman nap fè peyi nap voye yon sinyal ki di nou se yon pèp nap fè nou voye yon sinyal ki di nou ini. Nou pa gen pwoblèm depi pitit nou ap etidye le Canada, la Suisse nan gran peyi. Nou pa gen pwoblèm pou ti pèp la an Ayiti. Men li pa ka kontinye konsa mesye. Men jenès lan, pou m fini m ap di nou tou, fòk nou pran, fòk nou pran e desten nou an men. Se nou k pou poze kesyon. Se pa fè manifestasyon. Manifestasyon an p ap itil anyen. Depi 80, depi 87 n ap fè manifestasyon, kraze brize, sa p ap itil nou anyen. Se poze kesyon. Kòmanse rive sou channmas la, fè de rasanbleman, poze kesyon. Depi n ap poze kesyon, n ap jwenn repons. E lè nou jwenn repons, n ap anbarase mesye yo. Paske y ap santi ke nou kòmanse gen de, nou kòmanse gen de lespri, nou kòmanse gen yon lòt bagay k ap devlope, poze kesyon pou nou wè egzakteman poukisa tèl bagay ap fèt. Paske fò m di w, si te gen yon estrikti, te gen yon inivèsite ki t ap poze kesyon poukisa kanaval t ap fèt ane sa, nou t ap wè egzakteman se pou chèche senpati moun Nò, moun Pòdepè. Se pou chèche senpati moun ki renmen plezi yo. Ou pa tande konbyen moun k ap di viv prezidan X, viv prezidan Z la, jis paske li bay de twa dèlko, de twa e yon ti moso wout yon kote. Men sa se senpati. Poukisa depi lè l te la, 5 an l te la, l pa t janm bay anyen? Se jounen jodi an pou l chèche senpati nou li bay. Men jenès lan, fòk nou kale je nou, fòk nou kòmanse konprann. Boule kawotchou p ap itil anyen, boule kawotchou se detwi peyi an. Men fè de mit sitin, poze de kesyon, sa ap itil yon bagay. Enben se sou mo sa m kite nou, non pa m se Kemens Pierre.